Ok, n ap pale seksyèl. Byenvini nan nouvo videyo nan sezon sa a, kote nou ap pale sou sijè ki lye avèk seksyalite. Nan premye videyo a, mwen te pale sou sijè sa a ki se kisa ki fè moun renmen fè bagay, men an vrè, vrè sijè a se kisa ki fè moun renmen seksyalite. Si ou poko gade videyo sa, se moman pou al fè l. Epi save videyo sa w ap gade a pou tounen vin gade l. Jodi a, sijè a se kisa seksyalite ye an reyalite. Anndan l, n ap gade tou, èske gen diferan tip seksyalite? Èske oblije gen anvi, dezi pou gen seksyalite? Èske oblije gen yon lòt moun ansanm avèk ou pou ou viv seksyalite w? Nou pare? Mwen menm, mwen se Michaelle. Mwen enterese ak anpil bagay, yonn ladan yo se seksyalite. Mwen pa yon psikoseksològ, mwen pa yon seksològ, mwen jis yon jenn fanm ki ap pataje kèk lide, kèk avi, kèk eksperyans ansanm avèk nou, men sitou ki vle louvri yon espas pou nou pale de seksyalite. Ok! Selon konpreyansyon m, sa m obsève, sa m tande, seksyalite se tout konpòtman, sa vle di aksyon, reyaksyon, lide ou ka genyen ki ba w yon dousè, ki ba w yon plezi ki travèse tout ou menm. Vwala. Nou la, seksyalite se tout konpòtman, sa vle di aksyon, reyaksyon, lide, ok, panse, ki ka fè ou gen yon sansasyon dousè ak plezi ki travèse w jouk nan zantray ou. Èske tout bon gen diferan tip seksyalite? Dapre mwen, mwen ka di se yon sèl seksyalite ki egziste kòm reyalite. Men, gen diferan fason li ka manifeste. Gen diferan fason ou ka viv seksyalite w. Se petèt sa ki ka fè nou di gen diferan tip seksyalite. Yon premye, mwen menm mwen ka di, toujou selon eksperyans mwen, konpreyansyon m, sa m tande tou, obsèvasyon m tou, se lè gen yon kontak, yon kontak lachè, yon kontak kote ou ka peze, manyen, pase men, kole, eksetera. Sa se yon premye fason ou ka viv seksyalite a. Yon dezyèm fason, se lè li vrèman nan kòkòlòs tèt ou. Kòmsi m ta di w, yon panse, yon lide, li ba w plezi. Non sèlman li ba w plezi, men li ka fè gen yon dezi ki leve lakay ou, yon dezi ki eksite w e ki menm satisfè w. Epi, twazyèm fason seksyalite ka manifeste, se lè vrèman gen yon ekilib ant sèvo a, sa k ap pase nan kòkòlòs tèt ou, avèk sa w ap santi nan kò w. Menm si mwen panse, kèlkeswa fason an, toujou genyen yon pati nan sèvo a ki aktive, ki aktive lè kò w an aksyon. Dayè, yo di sa, se sèvo ki kontwole rès pati yo, donk se tèt ki mennen kò. Sa, ale fè ti rechèch epi m ap tann avi nou, m ap tann rezilta rechèch nou nan kòmantè yo. E sa tou mennen m nan twazyèm kesyon an, ki se, èske oblije gen dezi, anvi pou genyen seksyalite? Kisa repons lan ye daprè nou? Ekri l nan kòmantè a. Ok. Dapre konpreyansyon m toujou, se non. Ou pa oblije manifeste yon dezi kèlkonk, yon anvi kèlkonk pou ou egzèse seksyalite w. Paske plezi a ka jis vini konsa. Pa egzanp, mwen te tande yon fwa nan yon konferans, m pa menm sonje ki konferans oubyen si se yon kontni, m pa kwè se yon kontni, se yon konferans kote yo t ap pale de psychologie de l'enfance, si m pa twonpe. Yo di konsa, souse dwèt se yon fòm seksyalite li ye paske li bay yon sòt de plezi. E de fèt, lè de granmoun ap fè bagay, gen de fwa yo konn souse dwèt youn lòt. Hello! Donk, woule zòrèy ou kòmsi moun ki konn ap an menm tan y ap souse dwèt oubyen y ap tete lang, y ap woule zòrèy yo, li se yon fòm seksyalite paske ou santi w dous, ou santi w byen. E kisa k fè nou pa ka, anpil fwa lè moun souse dwèt yo, tete lang, yo woule bò rad, yo woule zòrèy oubyen yo woule yon dwèt oubyen yo woule yon koud, sa k fè yo pa ka kite l? Se paske bagay la ba yo yon plezi. E timoun gen seksyalite pa yo. Fè ti rechèch sou sa tou, silvouplè. Mwen menm, kisa m ap fè? M ap jwe wòl moderatris, oke? M ap fè moderatris pou nou, epi nou menm, nou se entèvenan. Al fè rechèch, pa vin fè entèvansyon yo san kòmsi nou pa gen anyen serye pou nou di non. Al fè rechèch yo, epi vin di nan kòmantè. Katriyèm epi dènye kesyon ki lye avèk gwo sijè a pou jodi a se, èske ou oblije genyen yon moun pou ou viv seksyalite w? Dapre nou mezanmi, kisa repons lan ye? Mete l nan kòmantè a. Of course, se non. Ou pa oblije gen yon moun. Deja, m sot pran egzanp lan la, èske timoun yo, yo gen yon moun pou yo viv seksyalite yo? Non. Èske si ou menm ou poko konnen kijan seksyalite pa w fonksyone, èske w ka al pataje l ansanm avèk yon lòt moun? Wi, yon moun ka ede w dekouvri seksyalite w plis toujou, men lè sa a, gon ouvèti ou dwe genyen, gon dispozisyon ou dwe genyen, e gon prereki, sa vle di gon minimòm ou ta sipoze genyen pou on lòt moun ede w al pi lwen nan pwòp seksyalite w. E jan m di a, ou pa oblije viv seksyalite w ak yon lòt moun toutan. Pou sa, si se pou sa mastibasyon pa t ap egziste, pa vre? Hein? Pa vre? Nou dakò avè m, pa vre? Antouka, se 4 kesyon sa yo nou te wè jodi a nan N ap pale seksyèl. Kisa seksyalite ye? Ki diferan tip oubyen diferan fòm seksyalite ki ka egziste e si gen diferan tip vre? Èske oblije gen dezi osinon anvi oubyen eksitasyon pou genyen seksyalite? Epi èske ou oblije viv seksyalite w avèk yon lòt moun? Vwala. Reponn yonn nan 4 kesyon sa yo nan kòmantè a, osinon reponn toule 4. Epi si w panse videyo sa ap enterese yon moun, nenpòt moun ou konnen ki enterese a seksyalite, voye videyo sa ba li. Wi, m pa sou lòd menm. Non, m pa pa sou lòd vre. Ok? Voye videyo sa ba li, epi si w poko abone, fè sa. Ah, m tèlman kontan kominote YouTube mwen an ki ap grandi. Je vous aime. Nou kontinye abone malgre pa gen videyo long ki poste, e se yonn nan eleman ki ankouraje m pou m fè ti videyo sa, e mwen espere mwen p ap kanpe. Mwen espere fwa sa p ap gen kanpe. Mèsi, mèsi, mèsi paske nou abone. Kontinye fè sa. E si w gen yon sijè ki lye avèk seksyalite ou ta renmen mwen modere, pa ezite mete l nan kòmantè. Men sijè ki nan tèt mwen pou mwen pale nan pwochen videyo a se, èske se vre fanm konn kreve, fanm konn pèdi? Èske se vre ou oblije bay san lè w pèdi? Kijan fanm santi yo lè yo pèdi? Antouka, di m nan kòmantè si yon sijè konsa enterese w, di m kisa ou menm ou ta renmen mwen di sou sijè sa. E sonje, mwen pa yon seksològ, mwen pa yon psikopseksològ, mwen pa yon espesyalis seksyalite. Mwen jis yon moderatris ki louvri lapawòl la. Si ou konnen yon espesyalis, pa ezite, pa ezite di l vin pale avèk bèl bout fanm nan. Ok? Bye bye! Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, pran swen nou. Bye! Mwa!